Hey! Hey, sa k genyen? E fout dyab la, tande! E mwen fout dyab la! Atansyon! Sa k pa vle manje kò w. Mezanmi. Sa pa kakab. Pral gen mouchwa nan kò l tou. Wi. Ban m avanse, ban m avanse, bay mon ti jan pè. Sa se chèn, sa se chèn. Mon ti jan pè. Al go bon bagay pase sou mwen la. Bonswa. Kòman w ye? Ou byen? M gen 2 jou m pa wè w. Jodi a la ou vin pote kote sa ou pote pou mwen? Alò, Konvèdye, bèf sa n ap gade la, se dam nan, selon sa l di, se li k pote bèf la. Li te travay nan lakou a deja? Wi, m abitye travay la nan lakou a. Ou travay pou li? M travay pou li. E pa pou li sèlman mwen travay, mwen travay pou anpil pwochen deja. Travay yo resi, kounye a la li menm li jwenn. Avèk sèl bèf la vini, madam? Avan ke nou pale avèk ou, nou va konnen. Bèf la, non, lè m t ap vin a bèf la, li te di m pou m te vin avèk yon ti kòb. M vin avèk ti kòb. Ou vin a lajan la tou? Wi. Lajan sa, pou kiyès lajan sa menm? Bon, Konvèdye, fè m avanse la. Pou kiyès lajan sa menm? Lajan lakou a? Sa e pou gason lakou a, sa e lajan dyab la menm. Dyab la sèvi avèk kòb, e dyab la renmen kòb. Depi pa gen kòb, pa gen prèt. Ah, donk, li pot bèf, li di li pot lajan. Madam, li pote bèf la. Pou nou avanse, di nou, ki sòt de travay ou te fè nan lakou a la menm? E m te gen yon biznis, biznis lan kraze. Kounye a m te gen yon matant mwen ki lòt bò ki refere m lakou a, ki refere m pou Bonvèdye. Li te di m depi m vin la, m p ap pa jwenn sa m bezwen an. Depi lè m vini an, m te pran, li travay pou mwen, m jwenn. E depi m ale, m te pran yon kondisyon 7 an. M poko menm gen 7 an, sa fè 4 an m vin remèsye paske sa m t ap chache a m jwenn li, biznis mwen kòmanse ap grandi. La, de la etan, ou kòmanse jwenn rezilta? Wi, m kòmanse jwenn rezilta. Ok. E pou kounyè ye la, tout afè w ap byen mache, e nou wè w vin avèk bèf, ou vin avèk lajan. Wi, pou kounyè. Se pou kondisyon dyab la ou vin reponn la, nòmalman ou vin remèsye. Wi, m vin remèsye paske kondisyon m te pran an l ap byen mache la. Paske m te atè, m te sou bouda, m pa t sou anyen menm. Se yon matant mwen m t ap pale avè ki lòt bò, li refere m Ougan Vèdye. Li di m depi m vin la, sa m bezwen an m ap jwenn li. M annik vini vre, vrèman vre, sa fè 4 an m te pran yon kondisyon 7 an. Depi sa fè 4 an, m gentan vin peye. Bon, Vèdye, men bèf la la, m wè dam nan pote la, e bèf la, e pou al vann oubyen pou manje? Bèf sa e bèf pou dyab la manje, pou mwen menm m k ap manje l menm. Bèf lakou a. Oh, dyab la ap monte nan tèt ou la, w ap manje bèf la. Wi, m ap manje vyann. Mezanmi. Rete. Se konsa nou fè. Ah, ou pral fè seremoni la pou resevwa, pou dyab la resevwa bèf la la, nòmalman? Wi, nou pral fè seremoni pou kochon an remèt pran bèf li. Kwè ladan yo, gen ki vin remèsye, nou wè gen bèf la tou, tou sa. Ok. Ki travay ou menm ou t ap fè anndan la menm? Bon, mwen, mwen travay, m fè tout kalte travay la. M fè tout kalte travay, m gen yon ti gason, se ti chwal la li ye menm. Se li menm ki travay avèk chwal la. Konprann? Li travay avè m. E nou menm, ou bezwen pwen, vin pran n la. Ou bezwen yon moun k ap fè yon frekan, vin pran n la. Sa vle di la ou manje moun la? La m manje moun. Atò, se konsa m sèvi. Men nou wè w sanble a dyab la vre wi. Non, mwen se dyab la m ye, dyab an pèsòn nan se mwen ye. Mezanmi. Depi kilè menm w ap sèvi ak dyab? Wi, mwen m sèvi avèk dyab depi a laj de 17 an m ap sèvi dyab. Paske m te leve m te jwenn paran m nan fè dyab, grann mwen, papa m, tout se te la nan lakou yo konn travay. Kounye a la se mwen k ranplase. E m konnen m gen yon jou mwen p ap la, se pitit gason m k ap la, paske li menm se yon kriminèl li. Ok. E travay sakrifis yo se devan dyab la la egzakteman ou prezante yo? Wi, travay sakrifis se la. Depi w bezwen yon sakrifis, ou vin pran l la, sou lè kondisyon. E sa fè lontan m tande ap pale de ou, ou potko janm prezante sou rezo a. Bon. E sa w fè konsa k fè y ap pale de ou nan eta sa? Bon, mwen menm, ou mande chan, ou mande pren, ou mande pren pou boutik, pou bòdèk sa l ye a, pou magazen, mwen ba ou l. Sa w bezwen an m ba ou l. E ou m vann ou frekan tou, m achte l nan men w. Mwen sa m fè menm. La ou vann, ou achte moun tou? M achte moun tou. Ou bezwen sakrifis m ba ou l. Paske ou wè bèf sa la ki kanpe la, fò w gon bèf la kanpe la. Sa se yon moun mwen te travay pou li. Mwen te travay pou moun sa. Jounen jodi a la, bèf sa, yo vin pran mèsi. Bon, kòvèdye, fon ti avanse la, paske. Kòman se remèsye l vin remèsye w? Moun ap chache gen kote gen dyab. Kote gen dyab. Enben se mwen ki dyab la mwen menm. Ou menm ki dyab la? Wi, se mwen ki dyab la. Paske la se kay mwen. Tèlman travay avèk dyab lontan, e yo pale anpil de ou, ou prezante kòm dyab la kounye a. Kòm dyab la kounye a. Ou sanble se gen anpil dyab la. Anpil dyab, anpil dyab nou sèvi la. E konbyen dyab ou gen la konsa? A, bon mwen m gen yon pakèt, m pa ka fin distenge tout. Ou achte dyab tou? M achte dyab. Se avèk dyab achte a menm m fè sakrifis. Ok, semèn pase a nou tande gen yon loto 4 chif ki sòti, yo di se nan lakou Vèdye l sòti. Nan lakou Vèdye menm. Yo poko janm dekouvri l. Wi, se mwen menm ki te bay li. Ah, se ou menm k ap bay bòlèt konsa bò isit la? Se mwen k ap bay bòlèt. Sakrifis li te ye oubyen? Sakrifis li ye. Sa se gwo wòch, mèt gwo wòch k ap pale avè nou la. Mèt gwo wòch? Mèt gwo wòch. Ok. An sa n ap gade la, se e dyab sa ki la. E dyab sa ki la. Dyab gwo wòch la, e li menm ki la. Tout moun k ap chache kondisyon, kay dyab achte, tout sa, travay plop plop, ou kapab kontakte lakou la. Ou mèt kontakte ansanm avè m, m ap ba w sèvis. Mezanmi. E de la etan n ap desann la, bò Kòvèdye, nou wè gen yon bèl fanm de lakou an, donk ki vin fon remèsiman e avèk bèf sa a ke gason lakou a te deja chennen la. E talè, jiskavan ke nou fè apèl avèk bèl fanm nan pou n asiste travay lan, bèf sa pou kiyès li ye menm? Èske bèf dyab la li ye oubyen bèf dyab la, dyab la. Wi, bèf dyab la menm. Kounye a la dyab sa, nou gen fèt. Bouda ouvè nou pral fete nan bitasyon an. Ok. Men ou pa konn prezante sou rezo a menm, se bouch an bouch. Bouch an bouch y ap lonmen non. Bouch an bouch. Enben jodi a mwen reprezante jodi a. Ou prezante nòmalman avèk tout pwen ou. A tout pwen m. E m gen pwen tou sou mwen tou. Depi kilè w bòkò? M bòkò depi an laj de 17 an. M ap fè bòkò apre lanmò papa m ak grann mwen. E baka, ou prepare baka tou? Menm baka ou bezwen prepare l, m ap prepare l ba l kondisyon. Ou vann tou, ou gen tou prepare pou vann tou? Oh, m ap vann baka tou. Paske mwen m se kale m kale l e mwen ki mete l kouve, mwen fè l. Bòkò Vèdye, ou konnen gen kèk vilèn k ap fè, k ap sonnen fò deyò a, e yo di w manje moun. Bon, ki kalite moun konsa w manje nan lakou a? Bon, mwen menm nan lakou sa a, depi yon moun ou achte a nan men mwen, ou pa peye m, m vin manje w, yon moun vin kote w, kote m, m travay pou ou, m pran moun sa a, m bay moun nan lajan. Ah, yo di ou pa jwe a bandi tou non. Ah, mwen m pa jwe avè nèg. Depi w vini mal, m pran w mal. Ou vin byen, mwen pran w byen. Oh oh. Wi, bagay yo anpil la wi, bòkò Vèdye. Wi, se konsa m sèvi mwen. Bon, m wè gon bèl fanm nan lakou a la, ki parèt la, avèk bèf, epi.